Fo zanmi se yon seri de moun ki egoyis, ki pa jenere anvè ou menm, ki pa konsistan, epi ou pa ka konte sou yo. Donk, fo zanmi se yon seri de moun e k ap kòmanse avè w, men yo p ap rive nan pwen de destinasyon an. M pral ba w 9 bagay sèlman fake zanmi fè. An Ayiti nou rele yo fo zanmi oubyen fake zanmi. Ok, premye bagay fake zanmi fè se ke yo fokis sèlman sou sa ke ou kapab fè pou yo. Sa yo ka ofri pa enterese yo. Se yon seri de moun ki pral itilize w lè yo bezwen w. Yo p ap rele w pou yo konnen èske w byen ou pa, men y ap rele w lè ke yo bezwen yon bagay nan men w. E se yon seri de moun, lè ke yo fin jwenn sa ke yo bezwen, ok, ou pa p wè yo ankò. Yo pa nan vi w, yo pa egziste nan vi w ankò. Yo bezwen w, ok, yo chèche konn kote w ye chak fwa ke yo bezwen w. Ok, donk sa a, se sèlman fo zanmi oubyen sa nou rele fake zanmi ki fè sa. Dezyèm bagay sèlman fo zanmi fè, se ke yo pale sou do w lè ke w pa la. Ok, donk, e yo chèche tout agiman, tout bagay pou yo di sou ou pandan ke ou menm ou pa prezan. Ok, donk, y ap chèche pou yo imilye w, y ap chèche pou yo fè moun santi ke w se move moun. Ok, yo toujou gon bagay, toujou gon tripotaj pou yo fè sou ou, lè ke ou menm ou pa prezan. Donk, sèlman fo zanmi ki fè sa. Donk, gen fason ke ou ka pale de yon moun san ke moun nan pa la, si w ap pale byen de moun nan. Gen fason ke ou ka pale de yon moun ki p ap vle di ke w ap pale moun nan mal. Pa egzanp, si w gon zanmi ou gon fanmi, ok, moun nan gon pwoblèm oubyen gon bagay ke ou menm ou santi ki pa mache, se ke ou ba moun nan konsèy sou li. Men ou santi ke moun nan pa vrèman pratike sa ke ou di l la yo ki pou amelyore kondisyon an, ou santi ke sa moun nan ap fè a, li kapab mete kominote a oubyen mete moun nan an danje. Donk, ou ka rele yon fanmi, yon frè, yon sè, manman, papa, ok, yon lòt bon zanmi tou ka rele w, ka di, pale avèk entèl, paske sa l ap fè a, se ke mwen pale avè l deja, m santi ke li, ok, li ka reprezante yon danje pou li. Donk, ou pa fè l nan yon sans ke ou gon pwoblèm avèk moun nan, se mal w ap pale, men se jis ke w ap chèche plis moun ki pou ba moun nan sipò. Ok, men sa pa pale mal. Donk, pale mal de yon moun pandan ke moun nan pa la, se lè ke w ap eseye denigre moun nan, w ap eseye mete moun nan down, pandan ke sa w ap di a pa gen anyen pou l wè avèk yon bagay ki pozitif de moun nan. E twazyèm bagay sèlman fo zanmi fè oubyen fake zanmi fè, se ke yo tounen lòt moun kont ou. Se yon seri de moun ki p ap ba w kredi pou anyen. Ok, donk, e tout, nenpòt sa ke w fè pa gen okenn valè pou yo. Ok, tout sa ke w fè negatif nan zye yo. Ok, donk, y ap toujou jwenn yon bagay pou yo di de ou menm ki pou fè lòt moun gen pwoblèm avè w, ki pou fè lòt moun rayi w, ki pou fè lòt moun pa renmen w. Donk, sèlman fo zanmi fè jan de bagay sa yo. Bon zanmi w, si l tande lòt moun ap pale mal de ou, l p ap dakò, l p ap kontan. Men fo zanmi an, l ap ankouraje lòt moun kont ou, l ap menm pran lòt moun ki pa t ènmi w, l ap fè yo vin ènmi w. Katriyèm bagay sèlman fo zanmi fè, se ke y ap akize w pou yo pwoteje tèt yo. Lè ke bagay la parèt difisil, ok, y ap blame w, y ap di se fòt ou, ok, yo p ap kanpe bò kote w, ok, y ap di se ou menm ki koz sa rive. Donk, sèlman fo zanmi ki fè sa. Donk, bon zanmi w, l ap kanpe bò kote w, l ap defann ou, ok, donk, li pa pral blame w. Lè ke bagay la parèt difisil, l ap montre w ke li sipòte w e l ap montre w konpreyansyon l. Senkyèm bagay sèlman fo zanmi fè, se ke yo fè konpetisyon avè w epi yo jalou lè ke ou fè mye ke yo menm. Se yon seri de moun ki pa pral menm eseye mete avè w pou ke nou kapab reyalize de grann choz, men de preferans, yo pral fè konpetisyon avè w epi y ap vin jalou pa rapò a ou menm ki fè mye pase yo. Donk, se yon sitiyasyon ki pral mete w nan yon move pozisyon paske e moun ki jalou de ou menm yo pa renmen w, moun ki jalou de ou menm ekspoze w epi w pral parèt trè vilnerab. Ok, donk, yon moun ki jalou de ou menm epi ki ap eseye fè konpetisyon avè w, donk se pa yon moun vrèman ki se ke w ka fè konfyans. Donk, se sèlman fo zanmi ki mete tèt yo nan sitiyasyon sa. Sizyèm bagay sèlman fo zanmi fè, se ke yo fè w konpliman avèk ipokrizi. Lè yo fè w konpliman avèk ipokrizi, se lè ke yo di w yon bagay, se pa bagay la yo di w vre. Yo fè w yon, ou wè yo fè w yon konpliman, men an reyalite se pa yon konpliman. Lè w al eseye reflechi, w ap gade, ou wè se yon sòt dipokrizi ke yo eksprime. Pa egzanp, moun nan ta di w, e, ou bèl wi jodi a, e, m manke pa rekonèt si se ou menm. An majorite ka, li pa yon konpliman vre. Li se yon sòt de, ok, konpliman avèk ipokrizi. Li pa yon konpliman avèk sa nou rele konpliman vre. Se menm jan lè, pa egzanp, yon moun di w konsa ke, monchè, pito m te tankou w, oubyen pito m te fò tankou w, oubyen pito m te gen odas tankou w. Se pa yon bon konpliman moun nan fè w. Li jis di l, ou santi ke petèt se yon konpliman, men li pa konpliman vre. Sa nou rele yon konpliman avèk ipokrizi. Al eseye reflechi, w ap wè se yon konpliman avèk ipokrizi. M pa di ke toutan li konsa, men an majorite ka, se yon sòt de konpliman avèk yon ipokrizi. Lè w di moun nan pa egzanp, ou bèl wi jodi a, m manke pa rekonèt si se ou menm. Se pa yon moun ou toujou wè, se pa yon moun ou toujou wè k bèl, yo rele l backhanded compliment an anglè. Lè yon moun di sa, se yon sòt de konpliman li fè w avèk ipokrizi. Ok, bon zanmi pa fè jan de bagay sa yo. E setyèm bagay sèlman fo zanmi fè, se ke yo pale sèlman de pwoblèm pa yo, men yo pa konsidere pa w. Pa egzanp, w ap pale avèk yon zanmi de yon difikilte ke w genyen, yon difikilte ke w te rankontre, yon pwoblèm ke w genyen. Ok, se konsa li menm tou li kòmanse pale de pwoblèm ke l te genyen, de yon bagay ki te rive l. Li pa menm ba w tan pou w eksprime sa ke w anvi eksprime a. Li pa menm ba w tan menm pou di. Li pa menm tande sa ke w ap di ki rive w la. Paske sa ki enterese l, se pwoblèm pa l la. Donk, li pa konsidere pwoblèm pa w la, men li konsidere pwoblèm pa l la. Ok, donk, sèlman fo zanmi ki fè jan de bagay sa yo. Uityèm bagay sèlman fo zanmi fè, se ke yo pa respekte limit ke w mete, limit ke moun pa sipoze franchi. Pa egzanp, ou se yon moun ki pa renmen ekspoze vi prive w, ou pa renmen pale de mari w, ou pa renmen pale de pitit ou, ou pa renmen pale de madanm ou, ou pa renmen pale de manman w, papa w, eksetera. Ok, ou pa renmen pale de travay ou, men, donk fo zanmi an l ap toujou chèche jwenn yon fason kanmenm pou li antre nan sa ki pa regade l. Ok, donk, de bagay ki sansib, ki depann de ou menm sèlman. Donk, li pa bezwen konnen, l ap pale de yo, l ap rele moun, li pale de yo, l ap afiche yo, l ap mete yo sou rezo, eksetera. Donk, bon zanmi pa fè jan de bagay sa yo. Sèlman fo zanmi ki travèse baryè ke ou mete kòm limit, ke moun pa sipoze travèse. Nevyèm bagay sèlman fo zanmi fè, se ke yo fè blag sou depans ke ou fè. Ok, donk, e ou achte yon bagay pou yo menm li pa nan gou yo, yo ri l, yo ri sa w achte a. Èske w konprann sa m di w la? Donk, petèt ou gen dwa pa konsidere l kòm yon, lè yon moun fè sa, ou gen dwa pa konsidere l kòm yon fo zanmi, men yo se fo zanmi. Depi moun nan l ap pran plezi sou acha ke w fè, olye moun nan fè yon ti pale avè w, li pataje ide avè w, li di monchè mwen men kijan m te ka fè l, ok, donk nou diskite antanke zanmi, men li pral prefere fè blag, li pral prefere fè blag avè l, epi li pral rele lòt moun pale de sa, ok, epi e di mwen menm m pa pral depanse nan sa, m pa pral achte sa, m pa pral sesi, m pa pral sela, ok, men sepandan, ou menm, ou pat bezwen lòt moun menm konn sa, ou pat menm bezwen konn, ou pat menm bezwen lòt moun konnen nan kisa ou depanse lajan w, men li menm pral fè yon blag avè l, li pral minimize sa. Ok, zanmi ki ap fè blag avèk depans ke w fè, nan sans ke y ap minimize l, sa yo se fo zanmi. Sa yo se fo zanmi, donk se pa moun yo ke ou sipoze konsidere kòm zanmi. Zanmi mwen, m te pote pou nou 9 bagay sèlman fo zanmi fè. Sa se vèsyon kreyòl la. Si w pale anglè, ou mèt al gade vèsyon anglè a tou, ki se 9 things only fake friends do. So, zanmi m yo, mèsi paske nou rive jiske la. Mwen apresye nou. Yon lòt fwa ankò, mèsi paske nou gade videyo a. Bless.